Bonjou tout fanatik Evel Michel yo. Alò jodi a la nou kontan pou nou rantre lakay ou avèk bèl emisyon sa. Alò nou genyen yon gwo potorik gason. Se li menm ki pral di w non l, epi se li menm ki pral pote pen de vi an pou nou. Alò pou chak moun ki fin gade videyo an, e w ap gen pou poze kesyon e nan pati kòmantè la. Ok? Nan pati kòmantè la, se la w ap kapab poze kesyon. Epi m ap pran tout kesyon sa yo. Epi n ap refè yon lòt videyo kote pou mesye a li menm pou l reponn kesyon sa yo nan yon lòt videyo. E wi frè pa m, e nou se yon lwazi. Alò ou gen tout privilèj ou pou pale ansanm avèk piblik la. Wi, bonjou, bonswa, Mèt Evel, e nou di bonjou, bonswa tou a tout moun k ap koute oubyen ki pral gen chans pou gade entèvyou sa a. Alò m pa konn a ki lè ou pral koute l, èske se nan maten oubyen nan aprèmidi, sa ke nou oblije di w bonjou, bonswa. Oubyen tou m pa konn nan ki kontinan ou pral koute videyo, entèvyou sa. Non pa m se Elie Desinor, e votre ami fidèle et pasteur de Église chrétienne communautaire la Grande Commission Internationale, espesyalman Kapoti, Ayiti. Ok, dakò. E mwen te kwè tout moun tande, alò se pastè nou, pastè Eli. Se li menm ki pral gen pou l reponn kèk ti kesyon pou nou e ki pral eklèsi nou e nan kèk bagay ke nou ta dwe konnen. Paske nou konnen, wi, kò a bezwen manje, li bezwen bwè dlo, men nanm nou bezwen niri. Alò se li menm ki pral gen pou l niri nanm nou e li pa gen pwoblèm, nenpòt moun ki gen kesyon yo, n ap kapab poze kesyon yo nan pati kòmantè yo, epi apre sa, l ap gen pou l fè yon lòt videyo pou l reponn tout kesyon e ou genyen yo. E wi pastè pa mwen, nou kontan pou n ansanm avèk ou. Nou bezwen kèk eklèsisman e de la Bib. Men nou konnen e w ap kapab fè sa pou nou. E alò kesyon nou genyen, nou pa gen twòp anpil kesyon, nou genyen 4 kesyon. M rete kwè w ap byen pran san w pou tande yo, e pèp la tou, n ap pran san nou pou nou tande e repons e pastè an pral ba nou de li. Ok, e nou menm tou, kesyon nou genyen yo n ap ka poze yo nan kòmantè la. E alò non pa m se Evel Michel, ok, se Evel Michel, se frè w, zanmi w, pitit ou, papa w. E n ap mande toujou kontinye sipòte chanèl la pou nou kapab fè avan. Wi pastè, e kesyon pa nou, nou ta renmen konnen, paske sa sou kè nou lontan, nou vle gen yon eklèsisman sou li e nou konnen w ap kapab ba nou l. E èske w kapab fè diferans pou nou antre Legliz di Kris e Legliz de Jezi Kri? Wi, jounalis, mon ami, alò ke nou salye ankò, nou di ke, byen, nou vle reponn avèk mo sa, pou n di egliz se yon afè sakre, se yon afè espirityèl, paske ki gen yon konbinezon ki gen pou wè avèk sa ki rele le Sentespri. Se sa ki fè ke lè Jezi fè 32 zan, 33 zan sou tè sa, eskize mwa, ke pandan li te la, poko te gen egliz. Wè se yon bagay ki vrèman, ki ta sanble biza. Pandan Jezi te sou tè sa, poko te gen egliz. E paske pandan Jezi te sou tè sa, sa vle di an li menm misyon l se te vin e peye dèt peche nou yo. Men sa ki ta pral rann ke pou legliz pran nesans isi an, sou tè sa, se le Sentespri. Sa ki fè ke lè l pral monte, l te di disip li yo ke l ap monte, men li pral voye yon, li pral mande Papa l pou l voye yon fòs pou vin ankouraje disip li yo. Epi lè yo resevwa fòs sa a nan liv Ak, chapit 2, e vrèman yo va, lè yo resevwa fòs sa a ki pou ankouraje yo, yo va sèvi l temwen. Paske alepòk, gen kote, pandan Jezi te sou tè sa a, nan tè Izrayèl, yo pa t kapab pile paske yo pa t ka al Samari. E te difisil tou pou yo t ale nan peyi Jide. Men li te di, men lè yo vin resevwa pwisans sa a, ke yo va sèvi l temwen dan Lajide, Samari, jis nan dènye bout latè. Men sa ki pral rann yo ka rive kote sa, se Sentespri. Alò ke, alò, jis pou m rive nan kesyon w poze an, an palan de legliz de Jezi Kris, oubyen ke legliz di Kris. Wi, diferans la nou ta renmen, èske se menm bagay yo ye? Legliz di Kris avèk legliz de Jezi Kri, èske se menm bagay li ye? Si se pa menm bagay, ki diferans ki gen antre legliz di Kris e legliz de Jezi Kri? Wè, alò ke egliz di Kris se tou senpleman yon non de relijye. Men egliz Kris la, se legliz ki baptize dan le san de Jezi Kris, ki resevwa le Sentespri. Men ke legliz di Kris, sa se tou senpleman yon non. Alò ke non an pa vle di ke li pa legliz de Jezi Kris. Si li ranpli fòm obeyisans li espirityèlman, li resevwa, li resevwa le Sentespri de Dye, ebyen li menm se legliz Kris la. Men, nan non relijyon yo, paske chak relijyon se yon non, tankou mwen, mwen rele Eli, ou menm ou rele Evèl, e sa vle di lòt la rele Jan. Anpil fwa moun yo preche mal, yo di men se sa ki pi bon, baptis pi bon, e dedye pi bon, e advantis pi bon, men sa se yon, men sa se fo, paske non pa ka pi bon, sèl non ki odesi de tout non, se non de Jezi Kris. Sa vle di la, an palan de egliz di Kris e egliz de Jezi Kris, gen yon gran diferan. Legliz Kris la se kote tout legliz reyini ansanm, yo fè yon sèl dan le non de Jezi Kris. Men egliz di Kris sa se yon lòt bagay. Si li alinye l, si li ranpli e vrèman e regleman espirityèl, ebyen li se moun Kris la. Ebyen sa fè m santi egliz di Kris avèk legliz de Jezikri, yo pa menm. Yo pa menm bagay. Ok. E piblik la, m panse nou tande. Si gen yon sijesyon, nou kapab fè l nan kòmantè la, oubyen si gen yon kesyon tou, nou kapab poze l nan pati kòmantè la. E jis avan w avanse Mèt Evel, eskize mwa, e pou piblik la, e nou wè jiskilè, se jis aprè Jezi fin monte nan syèl, nou wè se an Galile ke aprè 10 jou ke Lesentespri te desann sou disip yo, jan Jezi te pwomèt yo an, yo te resevwa Lesentespri kòm yon fòm, kòm yon flam ki an fòm ke yon flam de fe. E se lè sa a vrèman ke pou montre ke yo resevwa Sentespri an, yo tout t ap pale yon lang diferan. Poukisa yo te pale yon lang diferan? Se pa pou anvi pale, men se paske Bondye fè afè l jan l vle, paske te gen yon fèt nan Galile ki te ranpli avèk plizyè nasyon nan lè sa a. Ebyen, se pwòp jou sa a menm ki t ap gen tout nasyon yo reyini, ebyen, pou nasyon sa yo te sèvi temwen de legliz Kris lan, ke legliz lan inogire, ke legliz lan pran nesans li tout bon vre, ebyen, tout nasyon sa yo t ap koute, y ap di, O, men, èske tout moun sa yo k ap pale lang la, e èske se pa moun Galile yo ye? Paske m konn lang yo natif natal. E pa kounye a yo gen privilèj ap pale lang diferan, tankou nan lang pa nou, paske si te gen moun ki pale anglè, ou twouve yo nan disip yo ki pale anglè. Si gen moun ki pale alman oubyen italyen, eksetera, era, ou twouve pami disip yo ki te anlè nan chanm ot lan, ki te pale lang sa yo pou te kominike mesaj la avèk moun ki te vin nan fèt la. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. E, n ap pati a dezyèm kesyon an, pas, nou ta renmen konnen, e, poukisa egzistans tout relijyon sa yo? Kiyès ki pi bon nan relijyon sa yo? Poukisa tout relijyon sa yo egziste? Paske nou tande gen Temwen Jewova, Advantis, Legliz de Jezikri, Legliz di Kris, e todat toujou. Poukisa e gen egzistans tout legliz sa yo e kiyès ladan yo ki pi bon? Kiyès ladan yo moun ka kwè? Bon, egalman ke relijyon, an nou di se yon òganizasyon. Se yon òganizasyon e chak moun gen dwa pou kapab, si w ta vle, oubyen ke daprè vizyon w genyen, plan w genyen yo. E sa k fè ke prèske tout relijyon sa yo genyen e an tèt yo pi fò Ozetazini. Sa vle di ki se yon pisans mondyal. Men, jiskavan nou rive nan afè Etazini an, e relijyon te deja kòmanse depi avan nesans de Jezi Kris. Sa ki fè gen anpil moun ki komèt erè, kote m ap pale avè w la, mwen gen kèlke pè tou ki zanmi mwen. E tankou nou genyen nan Kabouti, Pè Abraham, se mon ami, nou chita fè deba ansanm. E gen anpil moun ki di ke legliz katolik se premye relijyon. Mwen toujou demanti sa, e fòmèlman, e mwen toujou di yo ke m gen kèk pè ki zanmi mwen, si yo kwè se manti, al mande pè a, ou mèt di pè a, pastè Eli di, se fo. Lè konsa lè w fè, lè w di l la, èske w di l avèk yon referans? Paske mwen menm, m se yon moun ki kwè nan referans e nan vèsè, tou sa. Èske ou ka bay yon vèsè ki pou pwouve sa? Bon, ban m di w byen ke e Bib lan nòmalman se rezime, li rezime yon seri de fòmasyon. Tankou an lakay mwen, w ap twouve mwen genyen yon liv ki yon ti jan fò ki rele Ansiklopèdi. Sa vle di ke nou ka twouve kèlke istwa ki pèdi. E sa vle di ke tankou sa m ap di w la yo, li difisil pou twouve anndan Bib la. Ah, men ou konnen gen anpil moun ki kwè nan vès, ki kwè nan, ya. Ya, ya. Men jisteman sa m ap di la a, paske se sa ki fè ke o nivo Bib nou gen la, li gen 66 liv, men nou gen lòt Bib toujou ki gen 72 liv. Ou konprann? Alò ke, e pou mwen avanse pi devan, paske sa, se, biblikman, si tout istwa ki nan Bib lan, ki pase nan tan Jezi an Izrayèl, pou tout te ekri, ebyen, pa t ap gen pèsòn moun ki te ka pote yon Bib. Ok. Avanse avèk mwen. Kounye a, ban mwen avanse avèk mo relijyon. Lè nou pale de relijyon la, ke. D'où vient, ki kote relijyon sòti menm e poukisa tout relijyon sa yo? Kiyès ki pi bon ladan yo? Wi, men avan menm rive la. Relijyon te gentan kreye depi avan, te gen de relijyon ki te gentan la depi avan Jezi Kris. Si w ta menm ale pi lwen, moun ki te krisifye Jezi yo, se te moun relijye. Kòman te rele relijyon sa a, pandan Jezi te vin pèsevere, oubyen non pa pèsevere non, men preche nan mitan yo? Li te rele relijyon jwif yo, te tankou, si nou ta vle, nou te kab di egliz jidayism. E se nan menm egliz sa a ki te gen pou l wè, oubyen se menm relijyon sa a ki te gen pou l wè avèk sa ki rele lalwa a, e se la menm tou Advans te sòti. Ok. Li sòti anndan relijyon sa ki rele jidayism. Sa vle di sa se te premye relijyon ki te genyen sou tè sa a. E se la Jezikri menm tou li te vin, ou li te pwofite preche nan mitan yo, e se moun sa yo tou ki te toujou kouri dèyè Jezi. Sa vle di ke la ou kapab wè se pa t legliz katolik ki premye relijyon, se te jidayism. Ah ok, paske m souvan tande yo di premye legliz ki te egziste se te legliz katolik, epi andedan legliz katolik li vin divize an plizyè branch. Sa se, sa vle di lè nou pale de sòti de, tankou an mwen menm mwen gen eksperyans mwen, mwen ale an Izrayèl plizyè fwa, gen kesyon mwen poze an Izrayèl, ke vrèman ke te genyen an Izrayèl, avan ou vin twouve legliz katolik lan, te gen sa k te rele ke anperè women yo t ap goumen pou yo kapab pran teritwa pou yo. Legliz katolik totalman se yon egliz de pouvwa politik. Se ke lè yo te kòmanse goumen pou pran teritwa pou yo, men lè sa vin difisil nan Mwayen Oryan, yo te kouri dèyè yo, yo kouri dèyè yo, avan menm yo ale, yo goumen, yo te menm brile e libreri kote te gen tout vrè istwa Labib, istwa de Jezi Kris. Sa vle di mwen menm pandan mwen ale, mwen rive nan libreri sa, an Izrayèl, gen istwa nou gen nan Bib la, istwa yo ban nou yo, se istwa yo repwodui, paske se Pap Benedik ki te al rekonstwi vrèman ke libreri ankò, paske yo te brile avèk tout sa ki anndan l yo. Sa vle di gen istwa ki pa tèlman vrè. Men èske ou pa gen kèk vèsè ki apwoche avèk yo? Non, tankou sa m ap di w la non. Li pa genyen vèsè nan sa m ap di w la. Ou konprann? Alò ke kounye a la ke, kounye a nan kouri e mesye nèg women yo, epi yo vin rive ann Itali. Lè yo rive ann Itali, ebyen ke se Italyen yo te resevra yo, Epi se la yo te vin transfòme tèt yo nan sa k rele katolik womèn. Se la yo, epi kounye a la yo te vin espesyalman a Wòm, kote ke mwen toujou ale, e a Wòm, Civitavecchia, e an Itali. Ebyen se la tou yo tou bati sa k rele Vatikan. Vatikan ki vle di ke se an tèt tout egliz katolik. Men son pouvwa, sa vle di ke lè w pale de katolik, eskize mwa, ou tou pale de yon pouvwa mondyal. Paske se yon pouvwa politik ke li ye, men ki transfòme tèt li, antre parantèz, kòm yon pouvwa espirityèl. Ok, trè byen. M rete kwè anpil moun tande e y ap konprann. Si gen kesyon, avèk sa, n ap kapab poze kesyon nan kòmantè la. Alò, twazyèm kesyon, paske w konnen nou p ap fè anpil tan, paske fòk nou lage l, epi pou moun yo, yo menm k ap tande, k ap gade, pou yo kapab vin avèk kesyon pa yo. E twazyèm kesyon nou genyen, èske Jezi Kris se Dye? Nou ta renmen gen eklèsisman sou sa, paske sa fè anpil diskisyon. E èske w kapab di nou, èske Jezi Kris li menm, èske se Dye l ye? N ap tann repons lan. Wè, egalman, lè w gade nan Jan chapit premye, li di, depi okòmansman, pawòl la te la. Pawòl la te avèk Bondye, e pawòl la se Dye menm. Lè li pale de pawòl la, li pale de Jezi Kris. E byen ke, men li di w pawòl, depi okòmansman an, ke pawòl la te la. E pawòl la se Dye. Sa vle di ke, lè w pale de Dye, ou pa bezwen al di Bondye, ou pa bezwen di Jezi Kris ankò. Sa vle di pawòl, Dye, sa, lè w pale de le Père, Fils, Saint-Esprit, sa se yon langaj espirityèl. Men lè w pale de Dye, ou tou di Jezi Kris. Lè w pale de Dye, ou tou di le Sentespri. Paske se espirityèlman, se 3 non ki gen yon sèl siyifikasyon, ki pa divize. Ki pa divize, alò ke gen moun ki konprann yon lòt fason. Men daprè Jan chapitre premye, dans le verset premye a kontinye, li di, depi o kòmansman, pawòl la te la, e pa t gen okenn diferans antre pawòl la avèk Bondye, e di pawòl la se Dye menm. Ok, sa vle di, Jezi Kris se Dye. Bon, e pèp la, n ap gade, n ap tande. E m panse, si nou klè, nou kapab vin nan pati kòmantè la avèk kesyon sa a, avèk repons sa a. Pou nou di ak nou, nou klè, si nou pa klè tou, nou kapab poze kesyon oubyen nou kapab fè sijesyon. Se sa ki fè, avan n al pi lwen, gen anpil moun ki komèt anpil erè ke pandan ke Jan Baptis t ap batize moun, daprè Matye chapitre 3, li te batize yo nan dlo pou sèlman peche yo te padone. Men li menm li te di tou ke gon moun k ap vini aprè l ki va batize yo nan Sentespri. E di moun sa tèlman pwisan, li pa menm diy pou l kapab demare kòd sapat lasèt soulye l. Sa vle di misye te konsyan ke l ap fè yon travay preliminè, men moun ki gen otorite espirityèl la, l ap vini. Sa fè m santi batèm li te fè a se te batèm de repantans. De repantans. Ebyen ke, sa ki fè ke nan Ak chapitre 2 byen si pou avanse, lè apot Pòl, apot Pyè te rive nan kèlke andwa, moun ki te resevwa batèm Jan Batis yo, lè moun sa yo vin ap, lè Pòl yo ap pale yo de le Sentespri, moun sa yo pa t konprann sa sa ap di la. Yo di m pa konprann sa w ap di la. Epi se lè sa tou, antanke lidè, yo di bon, ki batèm nou te resevwa? Byensi yo di Pyè, ki batèm nou te resevwa? Yo di bon, mwen te resevwa batèm Jan. Li di, o, oke, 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 m konprann sa. Kounye a nou pral batize ou nan Sentespri. Alò, biblikman, ke gon sèl batèm, on sèl Senyè. Alò, kounye a, ke. Ah, bon. E Pyè pa t tounen plonje moun sa nan dlo ankò. Non, li te sèlman lonje men sou yo avèk otorite espirityèl, moun sa yo resevwa Lesentespri pou je yo ouvri. Bon, pas, e nou gen pou n tounen avèk kesyon sa a pou ou, e aprè. Ya. Pase deba sa pral long anpil. Kesyon, alò, anpil moun konnen gen 2 batèm. Non. Men ou di gen yon sèl batèm. Yon sèl batèm. N ap tounen avèk sa, nou p ap tèlman chita sou li. Ok. N ap tounen avèk, n ap toujou avè l. Ya. E ou menm k ap gade, si w gen kesyon sou sa tou, ou mèt kòmanse prepare kesyon yo. Ya. E, alò pou nou fini, paske ou konnen nou p ap pran anpil tan, pou nou fini pas, e ki mesaj ou genyen pou moun ki poko aksèpte Jezi Kris yo? Alò pou nou fini avèk mo sa. Bon, e egalman ke nan Matye chapitre 24, Avan Jezi Kris te ale, li te bay de sinyal pou nou wè misyon li te vin fè a. Li te di li prale, men nòmalman ke nan Jan chapit 14, li pral mande Papa l pou voye yon fòs vin ankouraje legliz. E nan Matye chapit 24, li te bay tout siyal pou wè lè lafen an prèske rive. Alò ke lè Labib pale de lafen dimond, paske lafen dimond, pèsonn pa ka bay lè l ap fèt paske sa ap pran bon ti tan. Legliz pa lwen leve. Men menm aprè legliz fin leve, pwal gen kèlke milan toujou ki pase de tribilasyon sou tè sa. Se sa ki fè ke ou wè e nasyon yo ap souye kò yo konsa, paske menm sa k ap pase nan peyi Dominikèn la, antre Ayisyen avèk Dominiken, mwen te gen, sa gen plis ke 3 zan, pouvwa Bondye te montre m siyal sa, e m te vin bay temwanyaj la nan peyi Dominikèn, espesyalman nan Imbel, Puerto Plata, pou m te di yo, men sa Leseyè montre m ke pral gen, tout Ayisyen chache fè papye nou, aranje pyès nou, paske pouvwa Bondye montre m pral genyen yon deblozay, yon pèsekisyon k pral leve antre Ayisyen e Dominiken. Epi m kwè ke m te rantre an vrèman yn ane edmi pase yo la, prèske 2 zan. Epi apèn mwen rantre, te gen pwoblèm kanal la ki te leve nan Wanament. Epi men kòmansman an, men m te gentan fin bay temwayaj la deja. M te gentan fin bay temwayaj, pwofesi an deja. Epi men se konsa sa kòmanse. Alò ke, jisteman, Labib deja esplike men kòman pou nou wè kèlke siyal, kèlke sentom, paske lè yon moun malad, w ap wè l ap bay kèlke sentom ki montre ke moun sa a an danje. Epi Jezi menm te di ke lè lafen an pral rive, w ap wè nasyon ap leve kont nasyon, ap gen anpil grangou, youn p ap vle wè lòt, papa ap kont pitit, pitit ap kont papa. Sa vle di ke menm Izrayèl p ap anpè. Ok, se enpòtan. Men. Alò, nou ka dekouvri sa k ap pase la aktyèlman. Sa vle di ke sèl solisyon kounye a la, ke lemonn dwe repanti. Eskize, lemonn ta dwe repanti paske tout siyal Jezi te bay yo deja ap akonpli youn apre lòt. Ok, lè w pale de lemonn ta dwe repanti, nan ki sans menm? Bon, lè nou pale de lemonn ta dwe repanti, sa vle di ke lemonn, paske lè yo pale de mond lan. Èske se aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo oubyen e nan yon lòt sans? Ya, bon, Mete nou klè. E premye sa ke lemonn dwe fè pou montre ke w aksepte Jezi, se viv youn, se viv avèk moun ki bò kote w la, vwazinaj ou. Pa egzanp, tankou nou gen yon peyi Dominikèn ki di, yo di Dieu et la patrie, Dios et la patria. Men ke, oubyen yo toujou di yo gen yon bib ki nan drapo yo. Men m kwè nenpòt moun ka mete yon bib nan drapo. Paske bon, pa nan peyi Latiki, peyi Mwayen Oryan yo, se avèk etwal, yo gen yon senbòl etwal ki nan drapo yo, e nou konnen ke etwal se yon sinifikasyon ki make de tan. Men malgre sa, yo ap fè anpil dezòd. Alò ke, pou n montre ke nou repanti tout bon, fò nou ka viv avèk moun ki bò kote nou yo, pou nou ka sipòte moun ki bò kote nou yo. Apre sa, si w pa ka sipòte moun ki tou pre lakay ou, fanmiy ou, zanmi ou, vwazinaj ou, ou te mèt te mache konte legliz an legliz, oubyen relijyon an relijyon, ou poko janm asepte Kris nan lavi w. Ok, pa gen pwoblèm. E pas ou genyen, ou gen 30 minit pou salye moun k ap gade w yo, paske nou tande w pale de Imbèy, e ou gen anpil moun Imbèy la k ap gade w, e ou gen anpil moun nan lòt peyi k ap gade w. Ou gen, alò, ou gen yon minit oubyen 2 minit pou salye moun sa yo. Ya, ya, mèsi Mèt Evel. Alò ke, Mèt Evel, mèsi anpil. Donk, mwen salye pastè Delusma Joseph, mon ami, se youn ki ranplase ministè nou pandan pou m te ale an Ayiti, e k ap fè yon gwo travay nan Père de Imbert. Nou salye ankò reveran pastè Achimède, reveran pastè Michel Sanon, e nou salye vrèman pastè Tony, mon ami, c'est votre pasteur Elie. E nou salye tout pastè nou yo tou an Ayiti, legliz Foi Apostolique e legliz Baptiste de Ouanaminthe. E nou salye pastè Arnold Pierre, nou salye w, e legliz Corps de Christ de Ouanaminthe. E nou salye espesyalman legliz ke nou gen chans dirije, e vrèman fondatè l nan Kapoti. E nou salye nou, vrèman se yon plezi pou nou salye aprè midi an. E ankò nou salye tout pastè nou yo ki aletranje, e Boston, Worcester, Massachusetts, my pastor, Reverend Jose Encarnacion. So God bless you, Pastor. May the Lord, all the power continue bless you and help you. Amen. God bless you. Ok, ta byen. Mèsi, mèsi. E pou tout moun ki t ap gade e tande, si w gen kesyon, ou kapab fè kesyon an e nan pati kòmantè yo. E pi, pastè Eli li menm, l ap gen pou l vin, pou l reponn kesyon sa yo pou ou. Mèsi. Tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw, bye bye. Bye bye.